Èske fè yon paspò ta dwe yon bagay ki difisil nan plen 21èm syèk? Evidaman, m pa fin si ke fè yon paspò se yon bagay ki difisil. Men, an nou gade nan reyalite pa nou, nan reyalite ayisyèn nan, èske se difisil li difisil, oubyen se konplike yo rann li konplike, oubyen se yon sòt dòganizasyon ki fèt pou ke chak fwa y ap montre w ke sa li difisil, pou ki toujou jwenn yon mwayen, yon fason pou met pye sou kou. Èske nan plen 21èm syèk, fè yon paspò pou yon Ayisyen ta jiskaprezan rete yon mistè? Jan m sot di nou an, evidaman, si w ann Ayiti, w ap wè ke yo ka ba w yon paspò nan 8 jou, yo ka ba w yon paspò nan 15 jou. Paske li posib pou sa fèt, men jan yo òganize sistèm nan fè ke yo toujou jwenn yon fason pou yo mete pye sou kou. Ann gade kounye a Ayisyen ki nan dyaspora yo. Ki jan li pi konplike pou yo kapab jwenn yon paspò lòske yo bezwen l? Notamman, ann pran Ayisyen ki nan Brezil. A, resamman m t ap tande Ayisyen ki nan Chili, kòman yo t ap oblije fè deblozay, paske yo gen difikilte pou yo jwenn pyès ke yo bezwen, paspò, lòt dokiman enpòtan, kazye jidisyè, yon seri de bagay konsa. Donk, yo te fè deblozay. An nou gade nou menm Ayisyen ki nan Brezil yo, kominote ayisyèn k ap viv nan Brezil la, ki jan sa ye pou li nan reyalizasyon, nan demach pou yo kapab fè yon paspò. Non pa m se Lana Kadrier. Mwen se prezidan kominote ayisyèn ki nan Itajaí, Santa Catarina, Brezil. Rete avèk mwen, m pral pataje enfòmasyon avèk ou. Hola pessoal, jan n ap gade la, mwen twouve m nan devan anbasad Ayiti a nan Brasilia. Non pa m se Lana Kadrien, nou konnen se prezidan asosyasyon ayisyen ki nan Itajaí a. Mwen te vini pou m kapab rekolye enfòmasyon de difikilte kominote a ap konfwonte pou kesyon dokiman ke yo genyen kòm pwoblèm. Jodi a mwen vini Brasilia, mwen, jan m di nou an, mwen devan anbasad Ayiti a, e mwen pral pote pou nou talè tout eksplikasyon ki enpòtan konsènan kesyon difikilte ki genyen pou renouvle paspò, yon ansanm de dokiman, ki pwoblèm ki genyen e kòman responsab yo prevwa rezoud pwoblèm sa. Rete konekte la, epi n ap vin ak tout enfòmasyon yo pou ou. Jan n t ap di la, nou devan anbasad Ayiti a, n ap gade la. Ok. Drapo a an bèn, paske nou an dèy. Jan mwen te di nou, m te di nou talè a, mwen te nan anbasad Ayiti a e Brasilia. Kounye a mwen twouve m nan rantre ayewopò entènasyonal Brasilia a, pou ke mwen retounen lakay, pou m retounen Navegantes, pou m retounen Itajaí. E La, jan m te di nou an, nou t al pran enfòmasyon. E la, nou ap rete konekte ak kominote a pou nou toujou pote bòn enfòmasyon pou ou. E mwen panse ke nan vwayaj sa a, nou te aprann anpil bagay, nou dekouvri anpil. Kòm nou konnen kominote pa nou an deja gen anpil pwoblèm, e sitou nan afè òganizasyonèl, e dayè reyalite a montre nou. Men, n ap rete pou nou wè kòman n ap kontinye konbat pou nou wè si nou ka toujou pote yon ti solisyon. Swiv avèk mwen la, nou la, n ap rantre e anndan an pou ke nou al pran vòl la. Pou n al nan vòl la. Beleza! La, m ap pwofite pou m kapab, pandan mwen ap prale la, m kapab gade, ban mwen, èske m konn kote m ap prale a? Hein? Èske m konn kote m ap prale? Bon, ban m gade kote m ap prale, m ap pale. Ban m gade kote m prale anvan. Ok? Ban m gade kote m prale anvan paske m nan yon gwo ayewopò. E lè nèg yo ap di w y ap fè ayewopò entènasyonal, donk, se kòmsi yo pa janm vwayaje. E ban m gade kote m pral anvan, m ap tounen. Jounen madi ki te 20 jiyè 2021 an, kòm reprezantan, kòm prezidan kominote ayisyèn nan, mwen pa t vle rete chita nan sèlman tande enfòmasyon k ap di konplikasyon pou yon kesyon de paspò pou Ayisyen yo kapab fè. Fò ke m di nou, fè paspò an swa pa vrè pwoblèm nan. Men, mwayen pou moun yo rive al depoze oubyen al ranpli fòmilè oubyen al ranpli tenb paspò a, se la a konplikasyon an chita. Kounye a, nou pral gade kòman e sa ye, poukisa li konplike konsa. Jan m te sot di nou an, tout enfòmasyon ke m pral pataje avèk nou la, tout mo m pral di la yo, m ap fè atansyon pou nou kenbe yo byen, paske chak sa m pral vin avèk yo, yo enpòtan pou nou nan enfòmasyon ke m ap pataje avèk nou la. M pral esplike nou vwayaj la. E poukisa m pral esplike nou, se pou nou ka byen konprann sa ke m pral di nou pita nan kesyon fè paspò. 20 jiyè, mwen pran avyon anviwon 8 è di swa pou ke mwen rann mwen Brasilia. M ap pran 2 kous avyon pou m rive Brasilia. Paske vòl ke m te jwenn nan, m pa t jwenn vòl menm jou a. M te oblije pran yon vòl nan aswè ki depi 20, epi nan maten pou m ka pran lòt vòl la pou ke li mennen m Brasilia. Sa vle di m soti Navegantes pou moun ki konnen Itajaí, mwen rann mwen São Paulo. De São Paulo, nan 8 è di maten, kounye a la, mwen pwal rann mwen Brasilia. Vwayaj la fèt konsa. Kounye a la, lè m monte avyon an, kòman sa ye? Lè m monte avyon an, kòman sa ye? Anndan avyon an, tout moun chita yonn akote lòt. Sezi byen sa m di nou an, m di nou tande enfòmasyon yo pou nou ka konprann sa m pral di nou la. Tout moun chita yonn akote lòt. Sa vle di avyon an ranpli, pa genyen kesyon distans sosyal, pa gen kesyon moun p ap kole avèk moun. Sèl obligasyon ki fèt lè w nan avyon an, yo di w tout moun dwe mete mas. Depi nan kòmansman vòl la jiskaske ou rive. Èske mas la ta pral pwoteje moun? Detay sa m p ap antre ladan l, m pa konnen. Èske mas te pwoteje moun kont kowonaviris? M p ap antre nan detay sa, m pa konnen, paske depi 2000 konbyen m konnen, malgre moun y ap mete mas, yo toujou ap mouri, kesyon sa yo, m pa konnen èske li pwoteje, èske li pa pwoteje, m p ap antre nan detay sa. Men, obligasyon fèt pou ke moun yo mete mas depi nan kòmansman vòl la jiskaske nou rive nan destinasyon. M ap raple nou ankò pou nou kapab byen pran enfòmasyon. Se pou sa m ap esplike nou vwayaj la, pou nou ka byen konprann sa m ap di nou. Kounye a la, pou, sa se mwayen de pwoteksyon yo di yo itilize, se mete mas, depi nan kòmansman vòl la jiska lafen. Men pa gen kesyon moun p ap kole avèk moun, moun p ap chita akote moun nan avyon an. Tout moun vwayaje menm jan. Sa vle di avyon ranpli avèk moun. Ok, trè byen. Mwen rive Brasilia. Lè m rive nan anbasad la, mwen te pale avèk resepsyonis la. Resepsyonis m te vin la se yon brezilyèn e ke mwen idantifye m, epi mwen di l mwen ta renmen pale avèk yon reprezantan sou kesyon paspò. Kounye a li di m si m pral fè paspò tou, m di bon, m deja la, m ap pwofite depoze paspò m tou. Men m vini pou ke mwen ka konprann yon reyalite. Sa k fè ke Ayisyen oblije soti kote yo nan tout lòt rejyon yo, pou yo kapab vin jis Brasilia pou vin ranpli yon tenb paspò, pou vin depoze yon paspò. Li di m li pral fè m rankontre avèk yon responsab. Li fè pati de petèt komisyon ke anbasad la, talè m pral eksplike nou sa, anbasad la met sou pye pou yo kapab al jwenn kominote yo, pou yo kapab ede yo nan kesyon fè paspò yo. Efektivman, li rele pou mwen yon lòt brezilyèn, li vin pale avèk mwen, e brezilyèn nan, lè m fin eksplike l, m di m men poukisa m vini, mwen vle konprann poukisa, paske m genyen plis ke 3 mwa, m gen plis ke 3 mwa ke mwen ap planifye avèk yo, e ke yo fè m voye lis non moun ki deja bezwen fè paspò yo. Sa vle di yo ajanda moun sa yo, yo te ban m yon premye randevou ke y ap vini, yo pa t vini. Yon dezyèm randevou ki di ke y ap vini nan mitan mwa jiyè, ankò yo pa fè l. M di mwen oblije deplase pou m vin konprann ki sa k pase, ki sa k fè ke jiska sèt prezant minit, m poko ka gen yon repons de sitiyasyon sa a. Paske kominote a, se mwen menm y ap kobla, se mwen menm y ap mande kòman sa, jiska prezan yo pa ka rive kapab jwenn komisyon an ki di ki se li ki responsab pou vin pran, pou yo depoze paspò yo. Donk moun yo oblije deplase pou y Brasilia. Li di m bon, yo konsyan de reyalite a, y ap travay sou kesyon sa, paske bagay la gon ti jan konplike kounye a avèk kowonaviris, moun yo pa ka deplase, yo pa ka dis, yo pa ka dat. Epi yo bezwen otorizasyon tou nan vil yo pou yo kapab ba yo otorizasyon pou yo deplase. M di men, vil pa m nan, se vre ke gen restriksyon, gen kèk restriksyon nan yon seri de bagay, men gen aksè tou pou nou fè jan de travay sa yo. Sa vle di, si gen yon pwoblèm, si gen yon pwoblèm, nou menm asosyasyon, nou menm kòm reprezantan kominote a, nou kapab planifye sa. Nou kapab aranje nou pou ke mèri a akòde otorizasyon sa yo. Li di m ke sa pa osi senp ke jan m panse l la, li plizoumwen, li gon ti jan pi konplike. M di bon, m anvi pi byen konprann. Sa w di m yo, yo parèt lojik. Sepandan, m pa wè tèlman konplikasyon. Èske m kapab wè yon lòt reprezantan, sa vle di moun kounye a ki chèf anndan anbasad la, petèt anbasadè a oubyen konsil ki responsab la, fè m wè youn ankò, fè m wè youn silvouplè. Yo di m pa gen pwoblèm, yon ti tan y ap fè m wè. Men etandone ke m te di nou m ap al depoze paspò m tou, m te bliye pran foto yo. Kounye a yo endike m yon kote pou m kapab al fè foto yo. Nan moman m al fè foto yo, reprezantan an oubyen chèf, m pa konnen moun nan sa l ye a, te vini, men l pa jwenn mwen, yo di l m al fè foto a. Lè m retounen kounye a, m vini, li vin vini. Men avan sa, avan mwen deplase, m te wè yon lòt Ayisyen. Lè misye vini, m panse ke jan misye ap vini an, m te panse se petèt se li konsil oubyen li menm ki anbasadè, m pa konnen paske n ap viv Brezil, nou konnen yon anbasad, nou pa konn non anbasadè a, nou pa konnen anbasadè a, nou pa konnen anyen de anbasad la, ki travay ke l ap fè pou Ayisyen. Èske gon anbasad Brezil, nou tande non an, nou konnen ke l la, men ki rapò ke li genyen antre nou menm, nou pa konnen, nou pa genyen non plis. Kounye a lè m wè l, jan m wè l t ap vini an, m wè konsi gon akèy ki ta va konsi vle resevwa mwen. Nou pale. Men m prezante m a li, apre sa m mande l kiyès li ye. M di èske se li ki konsil, se li ki anbasadè? Li di m non, li menm tou l ap travay nan sektè a. Men l tande, li di, men m ka toujou pale avèk l, l ap fè m wè yon reprezantan aprè, tou sa. M di m bezwen wè l. Kounye a, yo ankò, li di m y ap fè swivi a. Brèf. Jan m kounye a m retounen, lè m vin jwenn kounye a, yon gwo mesye m wè k vini ap vini kounye a la, bon, kòm nan, depi nan gwo mesye a m gentan ka wè, petèt se anbasadè a oubyen kapab konsil la oubyen li kapab chèf kèlkonk anndan. Efektivman, lè l vini, kote m li vin jwenn mwen nan resepsyon an, nou kanpe la a, kòm m di nou, sa a nou devan an, jan ba la bare a, nou kanpe devan an, kote nou kanpe la a, nou fè konvèsasyon. E misye vini, li vin pale avèk mwen. M prezante m a li ankò, li di m paske m sot vin la talè a, ou te di ou te bezwen rankontre avèk mwen, E ou te deplase, bon, kounye a m vini m tande sa k pase. M eksplike l, m di men poukisa m vini, m prezante m a li. Men, pandan ke m fin prezante m a li, m tou mande l tou, m ta renmen konnen ak kiyès m ap pale a, e non l tou sa. Li di m, m mèt fin pale, apre sa l ap di m kiyès li ye, l ap di m non l, l ap di tout bagay. Trè byen, m kontinye ekspoze l, m di, m bezwen konprann, oubyen m ta renmen konprann, poukisa yon Ayisyen oblije soti nenpòt kwen l soti nan Brezil la pou li vini jis Brasilia pou l vin depoze yon paspò. Sa k fè sa? Poukisa li oblije sa? Paske li vin depanse 3 fwa, 4 fwa, 5 fwa valè paspò a, lajan paspò a pou l vin fè l. E majorite Ayisyen ki gen difikilte sa pa ka fè l pou yon pakèt rezon. Petèt m a eksplike nou pita. Li pa sèlman kesyon lajan, men yon pakèt lòt paramèt ki antre an liy de kont pou moun nan kapab deplase de yon vil a yon lòt. Vwa ke li soti, pa egzanp, Chapecó, li soti Rio Grande do Sul, li soti Itajaí, li pral Brasilia. L al Brasilia. Li pa konnen kòman yo di non li an pòtigè. Li pa konnen kòman l kapab rele yon Uber. Li pa konnen kòman li kapab mande ki kote li ye. Donk, ou ta vle di m ke moun sa a, li pa gen yon akonpayman, kòman l pral fè al Brasilia, menm si li nan ekstrèm difikilte pou ke l fè yon paspò, kòman l pral fè ale? M lakay mwen, m nan travay mwen, ok? M toujou tout lajounen ap resevwa apèl de moun ki bezwen ou rele yon Uber pou li, de moun ki bezwen ou bezwen pou al lopital avèk yon moun, gen moun ki bezwen yon sitiyasyon, yon Ayisyen an difikilte, ki bezwen peye kay pou ou kapab ede. Donk, ou tout lajounen, ou gon bagay konsa. Ou gon bagay konsa pou ou gen pwoblèm sa yo k ap vini pou ke ou resevwa yo. Men kounye a, pi difisil, se ke ou jwenn Ayisyen ki pa kapab itilize yon aplikasyon nan telefòn li pou l kapab rele yon taksi. Lè m di Uber, oubyen Nòvi Nòvi, moun ki isit Brezil konn sa pi byen, oubyen rele yon taksi. Kounye a la, depi nan difikilte, kiyès l ap rele? Li rele prezidan oubyen rele vis prezidan pou ki ede l. Kounye a, ou mande Ayisyen sa a pou se Brasilia l vini pou l vin fè, pou l vin depoze paspò l. Nan menm vil kote li ye a, shopping nan ki a kèlke 3, 4, 5, 6 mèt de li menm, de kilomèt de li, e bon, kwazi de la a mwen menm pa egzanp, e si m ap pran egzanp de kote m ye a shopping nan, m kab di bon, on 5 kilomèt. Moun nan konn pa kapab ale. Vwa pou al di l pou l al pran avyon pou l al Brasilia. Kòman l pral fè? Si pa gen moun k ap akonpanye l. Kòman l pral fè? Paske yon mwayen pou l ta genyen ki ta ka ede l, se ke li te ka mande enfòmasyon. Pa egzanp, m rive nan yon èpòt, m rive nan yon èpòt ki tèlman gran, m pa konn èpòt la. Fò m mande, ki kote, nan kiyès m al la, nan ki pòt pou m al la, pou m al pran avyon ki bezwen. Paske m ka mande enfòmasyon an, men moun nan pa kapab la. Ok. Men li oblije, fò l al Brasilia pou ke li rezoud pwoblèm sa. Mwen ekspoze pwoblèm nan, byen, fò m di nou, m pa gen, jan m ap di nou la, m pa gentan ekspoze tout pwoblèm sa yo devan mesye ke ki te devan m nan. M ap di mesye, paske jiska prezan m pa konn non l. E m sèlman montre l le gros du problème. Epi m di l poukisa. M di pa egzanp, mwen m vin la, m depanse plis ke 2000 real, prè de 3000 real pou ke m vin fè yon, pou ke m vin la. M vini pou m verifye ki sa k vrè pwoblèm nan. E m pwofite pou m depoze paspò m. M pa t gen motif pou m al fè obligasyon m al fè paspò. Men m gen plis ke 3 mwa depi ke mwen an kontak avèk yon anbasad pou vin rezoud yon pwoblèm, sitiyasyon, paske konplikasyon kominote a bezwen, yo nan difikilte pou sa. Ou pa ka jwenn yo fasil e lè w rive jwenn yo, ou ajennda avèk yo, se nan farin yo woule w, donk m oblije deplase pou ke mwen al verifye sa k pase. Paske lefètke y ap di m, m ap vin di, si m ap repòte sa moun di konsa, m pa ka pwouve l, m pa ka di l, donk, lè sa a, yo p ap fè m konfyans. Yo p ap pran sa m ap di yo oserye. Paske, otomatikman, ou kòmanse bay enfòmasyon, se paske yon moun te di, epi ou di tou, gon pwoblèm. Donk, ou vin pa responsab kounye a. Non, m pa fè l konsa, m di m ap deplase al Brasilia pou ke m al verifye enfòmasyon. Efektivman, m rive, m al verifye. M kòmanse, m di mesye a, m fin fè ekspoze a, kounye a la, l ap pale. Li di m, mete, mwen menm, premye bagay li di m, se ke m pa premye moun ki vini pou pwoblèm sa. Note sa wi, m pa premye moun ki vini pou pwoblèm sa. Sof ke m pa gen chans paske nou pa gen tan, m pa gen chans mande moun ki te vini avan m yo, konbyen tan sa genyen depi ke y ap vini. Donk si m pa premye moun ki vini pou pwoblèm sa, sètènman gen plizyè ane ke moun ap vini pou pwoblèm sa. Gen plizyè mwa ke moun ap vini pou pwoblèm sa. Gen plizyè zè ki pase pou moun ap vini pou menm pwoblèm sa. Fò m di nou ke sa pa etone m. Paske li tèlman pa etone m, nou rive nan yon faz nou prefere asasinen prezidan olye ke nou dakò bay solisyon a pwoblèm yo. Nou dakò solisyone pwoblèm yo. Nou prefere asasinen yon prezidan pou sa, olye ke nou dakò chanje yon seri de sitiyasyon. Li pa etone m. Gen plizyè moun ki vini avan m, se pa premye moun ki vini pou pwoblèm sa a. Sèt. Men kounye a la, konbyen tan moun sa yo, jan m sot di a, genyen depi y ap, yo vini deja, e ke mwen konbyen, èske mwen se mwen fè 58 tyèm moun nan? M pa konnen. Èske se mwen fè 58 tyèm nan, 58 tyèm prezidan an? M pa konnen si se mwen ki fè 58 tyèm nan. Men m vini. Kounye a li di m, ou se pa premye moun ki vini poze. Sa vle di nou konsyan de reyalite a. Nou konsyan ke moun yo pa kab depanse tout lajan sa a pou yo vin jis Brasilia pou yo fè. Ainda mais, jan m sot di nou an, tout lòt difikilte ki anviwone vwayaj sa a. Jan m te di nou an, note ke talè a m te eksplike nou poukisa m te di nou kòman sa ye nan avyon an. M ap pral di nou poukisa m di nou sa. Dezyèm bagay li di m, se sitiyasyon kounye a, piske yo konsyan, li konsyan de reyalite a, li konsyan ke li inakseptab vrèman pou moun yo kapab depanse tout lajan sa yo pou y ap vin Brasilia pou yo vin fè yon paspò. Li konsyan de sa. Ok? Mentnan dezyèm pwoblèm, dezyèm pwoblèm, se ke mete yon anèks konsilè yon kote oubyen nan yon lòt vil, sa mande, selon li menm, toujou k ap pale, mesye a, sa mande pou ke li gen yon pakèt paramèt ki respekte, administrasyon, diplomasi, yon seri de detay konsa, donk fò tout mizanplas sa yo fèt pou ke yo ka rive mete yon anèks konsilè nan yon lòt depatman, nan yon lòt vil. Konplikasyon sa yo. Men kounye a li di pou li palye a difikilte sa, se sa k fè li te kreye komisyon konsilè la, komisyon pou bagay paspò a, komisyon pou paspò a, pou ke al jwenn kominote, pou li voye yo al jwenn kominote yo. Sa te kòmanse, fò m di nou, 2 zan avan, m kwè ke yo te ajanda kèk, bon, resamman la menm, nan mwa janvye a la, m kwè komisyon sa te al Curitiba. Li te al Curitiba, li te al resevwa, m pa konnen se menm moun yo, men komisyon an te al Curitiba. Nan mwa janvye a la menm si m pa twonpe m. Kounye a, li di m se kesyon nan mwa janvye a m di nou wi, nan mwa janvye mwa pase la, yo t al Curitiba. Kounye a yo di m se kesyon kowonaviris ki fè ke yo pa ka vini. Li bezwen asire ke anvan pou yo deplase ankò ke moun li yo fin vaksinen. Li vaksinen moun li yo avan ke yo voye yo ankò. Paske kowonaviris li reyèl Brezil, li sesi, li sela, li patati, li patata, tout sa m di yo. Men sonje ke talè m te di nou, lè m t ap vwayaje a kòman m te vwayaje. Se tout Brezil k ap vwayaje konsa. Yo pa konsyan ke kowonaviris reyèl tou. Lòj yo ki ouvri, k ap bay sèvis, tout bagay fonksyone yo. Kowonaviris pa egziste pou yo tou. Anbasad la ki ouvri, k ap resevwa Ayisyen yo kanmenm nan sitiyasyon an. Anbasad la ki ouvri, k ap resevwa Ayisyen yo kanmenm konsa. Kowonaviris pa egziste pou li tou? M pa konnen. Detay sa a m poko ap antre ladan l. Pandan mesye a ap pale, mwen di l, eskize m, ou poko di m non. Li di m, fè yon ti tann mwen. Lè w konsa, talè, m ap ba w yon ti kat ki gen non m, tout enfòmasyon. M di, trè byen, kontinye pale. Li di, men, yo konsyan de reyalite a, petèt ke li poko te rankontre ak Ayisyen ki serye tankou m, e pou yo kapab travay ansanm avèk yo, pou yo kapab rive satisfè pwoblèm oubyen solisyone, oubyen resevwa, oubyen akonpanye popilasyon an nan jan yo ta dwe fè l la. Paske yo fè eksperyans avèk lòt Ayisyen ki ap sèvi mete, itilize dè mwayen mete pye sou kou lòt kominote a, olye ke yo bay sèvis la. Tankou li site yon ka, yon Ayisyen ki t ap fè, ki pase tèt li kòm reprezantan konsilè, ki t ap nan yon lòt vil, kòmsi k ap pran lajan moun yo, pase li menm se ak anbasad la l ap travay epi fè sa yo. Donk, sa yo se te bagay malonèt ke li t ap evoke pou montre ke difikilte genyen pou yo travay nan sans sa yo. Kounye a la, ban m di nou, lè li fin pale, m ap di nou sa mwen menm mwen konstate nan ki sa k vrè pwoblèm nan, èske efektivman tout sa li t ap di m yo, kòmsi yo fonde vre nan, yo gen ase de fòs pou li montre m ke li poko posib pou sa fèt vrèman. Konvèsasyon an ki long konsa, li rive nan yon lè, mesye a di mwen ke li oblije deplase e li pral ale, kòm rele l ap pran non m e ke n ap rete an kontak. Men sèl sa l te di m ki enpòtan, fò m soulinye nan sa l ap di a, li di sa m ap di yo oubyen sa m t ap di yo la, mwen ba w repons responsab. M pa jès di m ap pran non w e pou pran non w kounye a, epi apre sa, e mwen ale, piske ou wè m p ap fasil, epi m voye sa nan tiwa. Sof ke sa ta pral imedyatman jwe toujou sou imaj mesye a, san ke li pa rann kont, paske mwen menm ki yon reprezantan de kominote a, mwen vini nan anbasad la ke dirèkteman gen lyen antre mwen menm, paske se mwen ki fè pon antre li menm avèk kominote a. Epi pou m chwazi vin kote l, li, pou m pale avèk li, li chwazi woule m nan farin, li ban m manti. Ou otomatikman ou jwe ak imaj ou, otomatikman ou pa manke m respè, ou manke tèt ou respè, paske ou woule m nan farin. Fò w sonje sa, ke mwen menm, m se reprezantan kominote a, m se prezidan kominote ke m ap viv ladann nan. Ok? Sa vle di, m gen pou devwa e obligasyon kouri dèyè respè dwa yo ak devwa yo. M gen obligasyon sa. Donk, depi ou vin ou mal kanpe, ou panse ou pral woule m nan farin, se pa mwen w ap woule nan farin, se tèt ou k ap woule nan farin. Depi ou fè sa. Mesye a gentan deplase, l ap vire pou l pase dèyè balkon lan, pou li ale, li di m ok, trè byen, n ap ret an kontak, n ap sesi, n ap sela. Kounye a m raple l ankò, m di w poko di m non w. Ou poko di m non w e ki wòl ou nan anbasad la, kiyès ou ye. Li di m ke, li di m non, li di m se Merveillus. M di Merveillus ki sa? Merveillus, paske sonje ke li te di m t ap ban m yon ti kat lè l fini, ok, ki gen non l, sesi sela, sètènman k ap gen fonksyon l ladan l. Bon, m pa kwè se bliye l bliye. Si m raple l ankò pou l ban m non l, m pa kwè sa. Tout an kouri, li di m se Merveillus. M note non sa. E Merveillus, ki fonksyon l, ki wòl li? Li se responsab sèvis oubyen sektè konsilè la. Èske se li ki anbasadè a? M pa konnen. Èske se li ki konsil la? M pa konnen. Men yon responsab nenpòt moun kapab yon responsab. Lè m di nenpòt moun kapab yon responsab la, sa vle di li gen dwa pa konsil, li gen dwa pa anbasadè, men li responsab sektè sa. jis kote m ap pale avèk nou an, m pa konnen mesye Merveillus. Èske se li ki anbasadè? Èske se li menm ki konsil? Sof ke m konnen li se yon responsab. M te ka konprann, de manyè entèlijan, ke si lòt Ayisyen m te wè avèk li an kole jan l kole a avèk li an, donk li sou tèt li, li wo grade pase l. Evidamman, se li, e li l t al rele pou l pale avèk mwen. Sa vle di, m te mande l fò m pale avèk yon chèf. Li wo grade pase l. Men ki fonksyon l? Kounye a m pa konprann poukisa, analiz pa m, yon reprezantan yon kominote ap kache idantite l konsa. Ti Ayiti nan Brezil. Prezidan Ti Ayiti nan Brezil la, nan anbasad la. Sa vle di, se yon Ti Ayiti nan Brezil. Mwen mande l, mwen di, ebyen, tout sa w sot di m la yo, m t ap renmen ke ou pale avèk kominote a. Sètadi mwen menm avè w, nou fè yon entèvyou pou ke ou eksplike kominote a vrè pwoblèm nan de sòt ke yo ka konprann pi byen. Li di m, bon, li pa gen dwa pou pale, se pa pale, men se obligasyon yo fè pou pa pale menm. M pa konnen kòm nan peryòd la, m pa konnen èske se paske yo te fin asasinen prezidan an, paske li di m se yon diplomat, èske diplomat yo pa gen dwa pale? Ou konprann? Byen anvan li di m se diplomat la, lè m di l fò n fè entèvyou a, li di m bon, ou pa jounalis, m di ou pa konnen m? Li di, ebyen li pa gen dwa pale paske li se yon diplomat. M pa konnen èske se paske se diplomat, èske diplomat yo pa gen dwa pale, m pa konnen èske diplomat yo, m pa konnen. Detay sa m pa ka rantre ladan l. Gon lòt pwen mwen soulinye, pandan n t ap pale, li te eksplike m ke ou wè lis w ap gade la a, gon lis ki te non Babi a ki la, se lis non moun ke yo ki gen paspò yo fin fè e ke yo voye paspò yo ale, paspò yo oblije retounen paske yo pa jwenn adrès moun sa yo, pa jwenn moun sa yo. Kounye a m di l, nan sans sa a, nou ka travay pou ke ansanm nou fè moun yo jwenn paspò yo. Ban m enprime lis sa yo pou mwen, oubyen, kòm lè m t ap antre, yo pa kite nou antre ak telefòn anndan, gen plizyè, mwen, m konstate plizyè rezon ki ka fè yo pa kite moun yo rantre ak telefòn anndan. Paske mesye Merveillus te di m wè ti aranjman k fèt la yo, se pandan l vini nan fè ti aranjman sa yo, ti bagay sa yo ki fèt la a se li menm. Donk, m wè gen rezon dèt pou yo pa kite moun yo rantre ak telefòn anndan. Gen rezon, gen anpil rezon. Kòm jounalis, mwen fè yon analiz kritik de reyalite ke m t ap viv la, reyalite ke m te wè. Ok? E mwen di sa m konstate, mwen di sa m konprann. Kounye a, ban m ban nou yon ti detay de lojistik pou kesyon paspò sa pou sèlman pou kapab pran dokiman yo, pou kapab ranpli fòm yo. Èske li tèlman konplike vrèman pou yo mete tout dosye sa sou li, pou mete tout bagay ki pou montre konplikasyon ki gen ladan l konsa la? M pa pral di se pou yon travay, piske m se yon teknisyen pwofesyonèl, domèn enfòmatik m konnen l, m evolye ladan l, se ladan m ap travay, donk m konn sa m ap di a. Si n ap di pou antre done yo, done yo, m konnen sa pral leve plis tan, sa m konnen trètman de done yo, m konnen l ap leve plis tan. Mentenan, sèlman pou m rekeyi enfòmasyon sa yo, nan jan enfòmasyon ap rekeyi ki p ap otomatikman ale sou konpitè, m pa wè konplikasyon ki gen ladan l, m pa wè nivo de lojistik ke li mande ki pral fè ke anbasad la oubyen reprezantan nan anbasad la leve l nan nivo sa a pou yo montre kòmsi se yon bagay ki tèlman konplike. E yo pa ka di nou demen, aprè demen, nan yon mwa, nan 2 mwa, y ap vini, vin bay popilasyon an sèvis ke yo dwe bay la. Ok? Sa vle di, kote m ap pale avèk nou an la, selon mesye Merveillus, li di, a, li poko ka di m egzakteman ki dat, sèlman li konnen ke li mete gwoup moun nou gen yo an priyorite, de sòt ke lè y ap vini, se moun sa yo, yo sèvi avan. Sa vle di, priyorite a nou toujou ladan l pa rapò a tan, a demach ke n fè pou rezoud pwoblèm sa a. Men sa li ye. Mwen vini, nou ranpli yon fòmilè, mete anprent sou anprent nou pran, anprent nou mete sou tenb paspò a, plake foto w sou li, epi apre sa, m pa konnen kiyès moun k ap vin ranpli enfòmasyon sa yo. Sa se de bagay ke nou te kapab fè la. E si yon sèl moun oubyen de moun vini, epi rès manm reprezantan, rès manm nan kominote a, pa egzanp, kòm reprezantan nan kominote a, nou ka vin bay apui lojistik pa nou pou pèmèt aske travay la fèt byen, kòm se yon kominote nou vle sèvi. M pa wè konplikasyon gen ladann nan. Donk, mwen panse ke la a, se, kòman m te ka di sa? Se yon mank de responsabilite, si m vle di sa. Donk, nan moman an la, li enpòtan pou ke rès, nan rès zòn ki gen Ayisyen nan Brezil yo, kote ke nou òganize nou, nan mande la, nou pral chita avèk lòt asosyasyon yo, pou ke nou pran desizyon pou omwen nou reklame dwa nou, nou mande sa pou anbasad la pou pran desizyon ke li dwe pran pou ke nou rezoud pwoblèm sa yon fwa pou tout, paske li inakseptab, li enkonpreyansib. Non pa m se Lana Adrien. M ap ret la jodi a, nan lòt videyo, m ap ban nou plis detay konsènan kesyon evolisyon paspò. Sa k fè ke jiskaprezan li rete pran tout tan sa epi komisyon pa vle vin ban nou sèvis ke yo dwe bay nou an. Bonswa, a la pwochèn.